Se, gen nenpòt 2 zèdtan kanpe la, wi. Pa okenn blòdè pase la, m ta bay jere kou a mwen non. E m pa pral kay Lady a. Si m ale, diskisyon ap fèt, paske avan el te wè m a yon Lady, m te toujou ap ba l manti ke se li sèlman m gen. Nenpòt blòdè m wè la, m ap ba l jere kou a, pot misyon ale. Si m ale, djèl ap fèt, zen ap pete, goumen ka fèt. E mwen menm, ba mwen menm la ki pral nan goumen a Lady. Ah. Sa yon blòdè k ap vin la, wi. Ok. Chèche, m ap tann misye vini. M ap voye misye jere kou a mwen, banm antre zam nan, misye pa wè. Ok. Yo, yo, yo! Yo! Pale w menm, bezwen w aba, pale. Yon bagay menm, yon kou m bezwen ba w jere mwen la, se sèl ou menm nan pozisyon sa k ka jere mwen. Sa w panse? Wap pran ti alò kote la m ta dòmi. Men sa l ye. Se yon lady mwen te avè l. Men nou gen kèlke mwa depi n kite. Kite n kite a menn se yon bagay li fè m. Men, al akoz m kite l la menm, m panse ke si l gen yon bagay li ka di m. Men la rive mande m 300 dola menn. Kounye a la menn, m pa pral lakay li a, m pa vle diskisyon fèt. Men pandan m wè w la la menn, m t ap tou pwofite tan an menn ba w, m voye w, m ap esplike w kote kay la ye pou tou al jere m menn. Sa w panse? Son bagay se ou tap di mwen. Ah monchè menn. Ah nèg la wè m nan wout mwen byen prese, nèg la vin lap banm komisyon bay fanm. Chè. Ah monchè baz, e kolòn mwen ye monchè. Fò ka jere sa pou patnè mwen. E kolòn mwen m ye, e kolòn ou m ye. Baz, m prese baz pou wap di m pou m al bay komisyon bay fanm. Nan. Non men di sa w tap di a. Di sa w tap di a. Baz, wè. Non, di sa w tap di a. E pa lan, e pa lan, e pa. Lanbi m tap di monchè. Lanbi w tap di. On machann lanbi devan. Li bay yo a bon pri wi menn. Li bay, m pa di w m tap talè. Ban m di w, m pa di w m tap manje lanbi tou frè. Ay se renmen lanbi, m konn renmen lanbi. E pa mwen menm frè. E pa mwen menm. E pa mwen menm. Antoulèka frè a pye la frè m. Ap vin di m lanm, lanm, lanm kisa, lanm kisa. Pa pote l nan je m konsa. Pa fè sa frè, a pye w la, a pye w la frè. A pye w, ouvè de moun nan mi an. E wè pa janm fè sa nan vi w ankò, tande papa, pa janm fè sa nan vi w ankò.